Ki nonmen minis AI, sa vle di pou yon ti bout tan, planifikasyon. Paske se ansyen PM Joseph Jouthe ki te okipe pòtfèy planifikasyon an. Kidonk se minis finans lan ki vin minis planifikasyon AI. Dezyèm presizyon, se sitwayen Louis Gonzague Day ki li menm minis enteryè ak kolektivite teritoryal AI. Sa vle di, li la pou yon ti bout tan. Fòk nou di tou, se li menm ki te okipe pòs ministè ayisyen ki ap viv lòt bò dlo yo. Donk, pou m rekapitile, pa gen gouvènman ki rekondui, se menm gouvènman an ki ap likide afè kourant. Lè yon premye minis remèt prezidan an lèt demisyon l, se tout gouvènman an ki demisyonè. Donk se yon PM AI ki ap dirije gouvènman an nan moman n ap pale la a, annatandan diskisyon yo, yo fini ak aktè politik yo pou ke gen yon nouvèl ekip gouvènemantal. Lòt enfòmasyon ki fondamantal m ap siyale pou laprès ak pou popilasyon an, gen yon Konsèy Siperyè Polis Nasyonal espesyal Premye Minis AI a, Claude Joseph, dirije jodi a. Detay ki enpòtan pou nou konnen ki soti ladan, y ap soti anvan lontan. N ap di nou mèsi pou pasyans ak atansyon nou. Mèsi.